Minis, pale nou, jodi a la ou prezan, jodi dimanch la ou prezan. M sot fè yon entèvyou. M sot pale la pandan 30 minit. Si w gen yonn ou de kesyon poze m ap reponn. Alò, minis. Ba nou prezans ou non jodi a la. Bon, mwen vini la antank Ayisyen. Antank Ayisyen ki vin eksprime solidarite m a travay k ap fèt pou nou fè premye kannal nou sou rivyè Masak la. Apre Repiblik Dominikèn pran 11 deja. Alò m wè gon litij pou ryen de prezidan dominiken an pou dè rezon elektoralis k ap kreye divizyon initil ant 2 peyi yo, divizyon initil ant 2 pèp yo. Mwen vin la pou m pote solidarite m a tout pèp ayisyen an, pou m di kanal la, menm si l ap fèt Wanament, men se yon kanal Ayiti li ye. Nou tout se Ayiti, nou tout se kannal. Alò se sa ki mesaj pa mwen. M ap felisite gwo solidarite m wè pèp ayisyen an atravè peyi a e nan dyaspora a montre pou kanal la fèt e m ap ankouraje nou tout k ap gade kontinye pote solidarite sa a pou nou fè kanal sa a ki pou diminye depandans nou sou le plan alimantè de la République dominicaine pou nou sispann achte manje lakay yo paske anje a se anviwon 1 milya de dola pa an achte lakay yo. Anje a, se dè santèn, dè milye de konpatriyòt ki pral travay latè, ki pral travay nan konstriksyon, ki pral travay nan sektè touristik la lakay yo. Anje a tou, se anbisyon politik. Don nèg ki bezwen prezidan ankò, se dwa l pou l bezwen prezidan ankò, men pa o detriman don lòt pèp, pa o detriman de relasyon ant 2 peyi yo. Jodi a gen yon moun ki gen responsabilite sa k ap pase la. Si gen moun k ap pèdi lajan an Repiblik Dominikèn, se responsabilite prezidan Abinader. Si gen moun ki gen pwodui ki pa ka rantre an Ayiti ki nan pwoblèm, se responsabilite prezidan Abinader. Se pa responsabilite pèp ayisyen ak pèp dominiken, paske 2 pèp sa yo, yo la pou yo viv ansanm e yo toujou viv ansanm trè byen. Alò mesaj mwen an se yon mesaj de solidarite e se pou sa m la. Minis, kòman w konprann apre bèl diskou PM Ariel Henry fin fè nan Nasyonzini, jiska mentnan poko janm gen ankenn materyèl ki rive sou chantye a, se moun Wanament e moun ki vin pote sipò yo ki ap goumen a bout zong yo pou yo kapab fini kanal la. Sa se yon bagay ki merite korije, paske responsabilite a se yon responsabilite deta. Nou wè chak lè prezidan Abinader pale, li di ke pa gen entèlokitè an Ayiti. Entèlokitè a pa vle di pa gen moun. Kòm pwojè a yo pran l o pli wo nivo, se la prezidans dominikèn atravè mesye Abinader ki pran dosye a. An Ayiti, kòm pa gen prezidan kounye a, se mesye Ariel Henry ki an chaj de peyi a. Ebyen se li menm ki dwa apwopriye l de pwojè a. Pwojè a se yon pwojè deta e mwen m ap tou lanse yon apèl a otorite nan gouvènman an pou pi vit posib yo vin anbrase, pote kole ak tout peyizan, tout asosyasyon k ap fè travay sa a pou ke kanal la li se yon èv deta k ap mennen nan enterè pèp ayisyen an ak peyi Dayiti. Minis, nou konnen sou administrasyon Michel Joseph Martelly a, ou te premye minis, èske pa t gen yon bidjè oubyen yon rapò ki te sòti pou kanal sa? E nou wè dosye kanal la deklannche nou ka di sou administrasyon Jovenel Moïse la. Èske lè w te premye minis sou administrasyon Michel Martelly a pa t gen yon rapò ki te sòti pou kanal la? Mwen eksplike nou byen. Yon dosye leta, alò lè y ap di leta, leta se pa yon moun. Leta se yon enstitisyon pèmanan. Gen dwa gen plizyè moun ki pase nan leta. Gen de diskisyon k ap fèt sou kanal la depi trè lontan. E kanal la, non masak la, li se yon non istorik. Ki la depi sou tan lakoloni, te gen yon batay, te genyen de moun, kolon ki te viktim. Sa se premye rezon ki fè l rele masak. Plis, an 1937, lè Dominiken yo masakre anviwon 30 mil moun nou, enben te gen anpil kadav moun yo te lage nan rivyè a. E se sa k fè Dominiken rele l rivyè Dayabonn, nou menm nou rele l rivyè Masak. Mentnan, pa t toujou gen pwoblèm, paske te genyen deja, te genyen deja yon, sa m rele la, yon trete depi 1929. e nou vin pase men ladan l plizyè fwa. Men depi 2013, kòmanse gen diskisyon pou nou fè kanal sa. Men nou pa t vle fè l nan lese frape ak gouvènman dominiken. Gen anpil reyinyon ki fèt jiskaske nou rive a yon deklarasyon konjwent an 2021 ki ban nou dwa fè l. Alò, se pa yon dosye kote chak moun travay sou li au jour le jour, se yon dosye istorik. Alò, m pa vin la pou m pale de sa m ap fè, de sa m vin fè. M vin la a pa fòseman antank ansyen premye minis, men antank ayisyen pou m pote yon solidarite pou kanal k ap fèt la fèt, pou l fèt byen e pou nou fè lòt kanal ankò. Mèsi bokou.